Lè n ap fè jèn, pa pran pòz kagou nou tankou ipokrit yo. Y ap mache ak figi yo rale konsa, pou tout moun ka wè y ap fè jèn. Sa m ap di nou la, se vre wi. Konsa, yo tou jwenn rekonpans yo. Men ou menm, lè w ap fè jèn, penyen tèt ou byen penyen. Lave figi w byen lave. Konsa, moun p ap wè si w ap fè jèn. Papa w ki la poukont li avèk ou, se li ase ki konn sa. Konsa, Papa w menm ki wè sa ou fè a an sekrè a, se li ki va ba w rekonpans ou. Matye, chapit 6, vèsè 16 a 18. Nou renmen resevwa lwanj youn nan men lòt. Nou pa chache lwanj ki sòti nan men Bondye ki pa gen parèy la. Sen Jan, chapit 5, vèsè 44. Mwen p ap chache lwanj nan men lèzòm. Sen Jan, chapit 5, vèsè 41.